Mèsi. Mèsi. Se mizè sa m ap pase. Si m konnen m te rete nan peyi. Ah. Si m konnen m te rete m nan peyi, Bondye. M pati vin Sendomeng, men kounye a gad pwoblèm m ap pran nan peyi moun yo, Bondye. Kounye a m pa konn kote m ye, m pa konn sa m ap fè, m pa konn anyen. Kèt. Pi rete. M te rete m nan peyi m, men. M ap pase mizè, men. Kounye a m pa wè Jino, m pa konn kot Jino fè, men. Epi kounye a m ap pase mizè, men. Kite Ayiti pou yon mizè, men. Se yon lòt mizè ou vin pran, men. Pwoblèm peyi sa, wi. Pwoblèm peyi sa k met tout moun nan pwoblèm sa, men. Si Ayiti te gon bon prezidan, yon bon moun ki t ap dirije Ayiti, men, m pa t ap pati vin nan pase mizè Sendomeng, men. Kèt, men, kite lekòl mwen, men, men gad ki mizè m ap pase nan Sendomeng, men. Grangou, men, m prèske gen 4 jou anba plenn, men, m pa ka rive lakay mwen, m pa ka konn kote m prale, bon, m pa gen kay nan peyi a, m ap pale de kay, men. Shit, men, kounye a sa m ap fè la? An kote m ap wè Jino, men? An ti nèg yo touye Jino, m pa konn sa k pase, Jino t konn kote a, bon mwen kounye a m pa konn kote m prale. Kèt men, sa m fè non Jezi. M pa gen bagay m met nan pye m, pye atè nèg yo pran tout afè m, bon yo konnen m mouri sa k fè yo lage m. Waw. Bon, yon vye sandal m te jwenn met nan pye m menm. Kèt men, men yon grenn men m pa konn kote m fè l nan, si m te jwenn lòt grenn sa m te met nan pye m menm. Kèt men. Kite Ayiti men m ap pase mizè men. Kèt men, yon bann vye sandal yo pa gen parèy. Kèt a men yon grenn wi men. Sa bon wi. Se mizè menm. Kote m konnen m prale, m pa konn kote m prale menm. Mizè wi. M pa konn kote m prale Bondye. Gade mizè m ap pase men. Pase mizè men. Fanmi m konnen men. M rive. Epi kounye a se mizè m ap pase nan Sendomeng men. Gen semèn depi m kite peyi lakay mwen. Men kounye a m ap pase mizè nan yon peyi m pa konn kote m prale, bon manke touye m men kounye a m pa wè Jino men. O Bondye papa, sa m ap fè Jezi? Mwen di mwen al lave m nan dlo sa. Sa m pral fè Bondye? Grangou m pa ka jwenn bagay m manje men. Oh, m pa gen kòb nan men men. Vye valiz m te gen nan men nèg yo pran. Kote m konnen m prale la? Mwen kot nèg yo jwenn mwen, m pa ta vle nèg yo jwenn mwen nan seri sa ankò. Bondye, anfen. M pa konn si pou m moute, m pa konn si pou m desann. Èd mwen. Bondye, m pa wè sa m ta fè, m pa wè ki wòl m ta jwe. Moun sa yo te vle voye m Ayiti. Mwen Sonsonn, m di bon, m fè sa pou fè. Montre m yon wout. Sonsonn li menm, bon, m fè 3 jou ap chache nèg sa, m pa ka jwenn nèg sa, se m oblije m soti anba raje a, bon, m pa wè nèg la, m pa konn si l touye l, m pa wè l. E ni moun Ayiti yo ap rele m, ap mande m pou li, bon, m pa wè sa m ka di moun yo, m sètoblije menm avèk telefòn nan m pa ka pran. Jino! Avan m met manje sou tab pou ou pa manje, Wi. Sè, m pa santi m ka manje. Konnen akoz de Sonson, m sot Ayiti, m al Ayiti, m al chèche nèg la. Fò menm konnen se ansanm avè m li ye, sa vrèman ban m yon sikatris nan kè m poutèt nèg sa. Poutèt tout fanmi m konnen se ansanm avè m li vini. E yo pa t menm vle l vini. M di yo mèt kite l vini, mwen fè l konfyans. E nan moman sa menm, yo ap rele m nan telefòn. M pa ka pran telefòn nan poutèt m pa wè sa m pral di. Bagay sa se vrèman vrèman ban m pwoblèm. E manje a pa ka desann nan lestomak mwen. M fè 3 jou m ap chache Sonson anba raje a, m pa ka jwenn. Lè m wè sa, m sètoblije sot anba raje a. Sa se yon gwo pwoblèm li ye la wi. Se ki ka paran nou Ayiti? Si paran Sonson ta konn bagay sa. Manman nou ak papa nou antrave an Ayiti. Sè, mwen m pa wè ki wòl, kisa m pral jwe pou moun sa yo pa ta konnen si Sonson pa sa pa t gentan rive ansanm avè m. Pou moun yo jan y ap rele m, telefòn nan ap sonnen. Sa pou m fè? Sa m pral oblije fè? M pral oblije siyen telefòn mwen. Lè yo rele m, yo pa jwenn mwen, yo atake. Si Sonson pa mouri, si Bondye a fè m jwenn li lontan, si li mouri tou, li ta konnen nou deja nan cho. Bagay sa vrèman te vide m. Se pou tcheke zanmi w yo, tcheke kèk zanmi w yo, moutre yo foto a, tout kote w pase moutre foto a pou wè si wa jwenn li frè m, men fòk ou manje. Pa kite pwoblèm pote w ale, dayè ou pa wè Sonson. Si w te, si tankou w konnen se ou menm ki te fè yon konplo, te fè l mal pase, ou te ka ba tèt ou pwoblèm, men se si pwoblèm nan vin pase, ou fè yon bò, l fè yon bò. Se pou w reziye w fò w aprann manje, manje. Moun Ayiti p ap konn bagay sa. Nèg se yon nèg yo renmen anpil e se yon vrèman zanmi m, konfyans mwen. Poutèt nèg la e lekòl li te ye, yo konn bagay yo di vrèman an Ayiti, bay li m pa ka peye lekòl, li di l vini ansanm avè l pou m chache travay mete l, epi sa vin pase mal. Men moun Ayiti, fanmi l p ap konn sa, poutèt li pa t vle vini. Bagay sa vrèman ban m pwoblèm. Kounye a se yon kote ya m pral sitèlman, yo di m pral tankou moun fou nan lari ap mache pou m wè si m a jwenn li, si e pa mouri l mouri. Anben e sa pou fè wi. Ban m di w, m okipe andan la m t ap fè travay, m al fè travay la andan, ou konnen pitit fò w reziye w frè m, se reziye w met gason sou w. Mande, moutre tout moun ou jwenn foto a, byen pètèt li ka sòti nan yon lòt zòn tou, ou konnen. Ou di m kote m pase a la te tèlman gen anpil raje. M pa kwè, Bondye p ap kite malè rive. Ebyen sè a degaje m nan, kite m poze m la poutèt ou konnen m pa vrèman santi m byen, poutèt patnè sa a, m toujou ale pran bouch mwen misye te ye, a moman sa la m pa konn sa m vle, m pa konn. Al degaje m non sè. Dakò frè m. Fò w manje wi. M ap manje talè. Dakò. Derespektan manzè fè. Moun nan nou pa nou pale anpil. Nou pale anpil. Moun nan fè frekan ansanm avè w. On frekan manzè ye. Toulèka manzè pa ansanm avè w. De lage figi w sou nou manman. Se lage figi w. E m pa menm gen ide pou m te vini. E pou kisa fè sa? A monchè, ou konnen pitit mwen malad, li pa tèlman anfòm, epi m vin la ankò nan zen. Ou konnen nou pa ka manman, ou pa t ka fè nou sa. Non, m t ap kraze figi li. Non, bay vag. Menm nan li tout jounen yon telefòn nan men, sèl chat a nèg. Lè m ka swiv manman, mwen menm m pa menm a telefòn m pa mache non. Mwen jalou ap fè la menm. Wi, jalou l ap fè. Mwen m pa fè jalou menm menm. Wi, wi, m pa fè jalou. Si l jwenn pou l fè, l ap fè wi. Si l ap fè, li pran pòz li pa nan anyen pitit la. Gade. Li plen pwen. Mwen m pa konnen menm ti fi sa ki genyen menm. M sou silans, menm bri m pa fè. Sou silans ou ye? Ou tande? Si yon moun ap chache rat ou pa pran tifi sa ou poko janm sot sa. Ou pa janm konn de kiyès. Epi sa manman se rat. Sa e ou menm ki banm non sa wi. Wi. Ti rat. Ou konnen. Wi nou pa. Madam nan di chay kite l lakay. Bonswa. Ou konsa? Ayisyèn, ou wè nou pa la mande se ayisyèn. Vòlè te ka fè moun nan pwoblèm. A ou pa di sa non. Ou pa konnen mezanmi, ou pa gen dwa ap gade moun sou laparans konsa. Di m Men ki pwoblèm li? Sa di m byen. E kounya e nan wout m te ansanm avèk yon patnè m ki rele Jino. M pa konn si nou rekonèt Jino a. Kounya, yon patnè ki t ap vin ansanm avè m ki rele Jino kounya la. Fon ti tounen dèyè w, kanpe twò pre m, m kòmanse pran sant. Men sa w di la? A monchè, poukisa w ap trete misye konsa? Ou pa konn vin apye? E sa k fè l vin apye a? M pa konn sa. Lè l ap vin sot Ayiti apye, ou menm lè w t ap vini, ki kote w te vini? Sou avyon? Men ou wè gen kè sansib pou li konsa, li pase e apye te ye. Epi wi, premye vin isi m vin apye cheri. Kounya m pa vin apye, premye vin isi m vin apye. Gras a Martelly m pa vin apye. E m gen paspò m nan wi la, m pa t konn sa. M pa konn bagay, m pa konn afè vin apye. M pa konn afè vin apye a tou non. Men fò pa imilye l konsa. Men mwen ki kote w ye mezanmi? Silvouplè, si n ka ede m, ede m paske bon, patnè ki rele Jino a, patnè ki rele Jino a se zanmi m li te ye. Kounya pandan l al Ayiti, li te monte ansanm avè m. Lè l vin ap monte ansanm avè m, m di a pa gen pwoblèm, but m ap vin ansanm avè l. E lekòl m te ye, but m pa t ka peye lekòl la, m oblije vini. M oblije vini ansanm avè l. But kounya pandan n ap pase anba plenn nan, gen de ti gele ki parèt nou. Pa di sa non mezanmi, ou gen pitit pou kisa w di sa non. Ou ke pa renmen l? Silvouplè, se kafe m ka retire nan mwen, paske m swaf. Depi m gen pitan m pa manje nan lari a. Genlè pa bon, m fè w kado ti dlo. Ba moun nan kado ti dlo a non, sa pa anyen. Ba moun nan kado ti dlo. Ki dlo m ba li a? Nan dlo sa m ba li a? Wi, fè l kado ti dlo. Gade, gade jan manzè. Ban m gade, si m pa kite bous mwen lakay, ban m wè, ban m wè. Se pa pou sa l ap vin kanpe devan m ap vin mande m. Non, men ba l. M gen 15 goud, achte yon boutèy dlo, tande. Mèsi. Bon, poukisa w fè sa? W pa konn gen frè? A monchè, pa di sa, monchè. Moun nan soti Ayiti apye. Paske w pa pase maladi a. Pa okipe moun, tande. Fi sa, pa okipe fi sa, tande li menm. Sa ka rive w tou, tande, tande. Pa okipe. Paske Kisa e konsa w pran mwen? Ou te ka gen yon ti frè, ou te ka gen yon frè ou menm jan ansanm avè m. Wè moun w ap maltrete a, li ki arive fè mal. Li k ba ou. Wi bon ou konnen se yon rat ou ye mache w ap mache pran nèg moun. Mezanmi banm di w bagay, pou sak fè nou pap ka pran al avèk ou lakay nou, paske nou menm kòt nou rete ay kay moun nou fè dezòd tou nou pap ka al ansanm avè w dakò? Mwen m te vin pran misye men mari m jalou poutèt sa. Ale tande ba. Ale tande.